Bonsoir la famille, kòman nou ye? Èske tout bagay anfòm? Ebyen n ap kenbe, nou pati la pou yon lòt emisyon sou chanèl nou renmen anpil la. Enfòmasyon tou swit, nou prale ankò dan la vil de Mirebalais kote ke lapolis arete 2 jenn gason. Humm. Yo arete nèg sa yo pou kesyon kadejak, sètadi vyòl. Nèg sa yo vyole yon timoun 13 lane. Youn rele Dieunord Sylvie, il a 24 ans, lòt la genyen 29 ans, li rele Exinel Volcy. Lapolis mete men nan pat kasav 2 jenn gason sa yo aprè yo fin vyole yon tifi 13 lane. Mezanmi, quelle est cette histoire? 2 jenn gason Yo vyole yon timoun 13 lane. Se pa posib. Antouka lapolis, lajistis pral gen pou poze nèg sa yo kesyon e aprè ba yo sa yo merite paske kan on aji ensi ebyen m ta kapab di w se yon sikopat ebyen finalman lajistis li pral sevi kont ou paske li pa nòmal on a 29 an sètadi 16 an de pli 24 an. Sa se pa nòmal. Sa se pa nòmal. E m anvi menm poze tèt mwen kesyon e pou mande si wi ou non espri nèg sa yo pa t altere le jour de cette action. Paske yon nèg pa ka deside yon bon maten epi ou di ke ou pral vyole yon timoun 13 lane. Pa gen fi kote w rete a. Waw humm tèt chaje. Antouka Dieunord Sylvie avèk Exinel Volcy ebyen nèg sa yo menm yo pral gen pou reponn ak zak yo te fè. Nou prale la nan yon lòt zòn kote ke gen yon sitwayen ki rele Colin Gustave il a 70 ans environ ebyen misye pann tèt li ak yon kòd nan chanm lakay li nan seksyon kominal Mizak nan komin Lavale. Sa se pase an dat du mardi 19 janvye 2021. Pou lenstan, pèsòn moun pa konnen kisa ki pouse Colin Gustave pann tèt li, oubyen èske se moun ki pann Colin Gustave lakay li. Donk, anpil kesyon ap poze pou koulye la pa rapò ak dram sila. Men sa ki sèten se ke yo leve yo jwenn misye pandye nan yon kòd e misye mouri tèt nwè. Hum! Quel crime mon Dieu! Autre information, il y a quelqu'un qui a été kidnappé en date du 12 janvier 2021. Yon pèsonaj 40 lane anviwon ki li menm t ap viv aletranje ki rantre pou regle Kesyon familyal, ebyen bandi anlve l depi la sware du 12 janvye nan zòn Lalu. Yo mande yon sòm 1 milyon 500 mil dola. Pou lenstan, ebyen Emmanuel fanmi li ap negosye avèk kidnapè yo pou wè kòman yo te kapab rache li nan men ravisè yo. Jounen 19 janvye 2021 an, Kolektif sitwayen konsekan yo menm fè yon sit-in, nou ta kapab di, nan Pòtoprens, patikilyèman devan rezidans Premye Minis Joseph Jouthe, pou kapab mande otorite yo asime responsabilite yo pa rapò ak zak ensekirite, sitou fenomèn kidnapin nan ki ap vale tèren dan la kapital e dan sètèn rejyon di peyi. Sitwayen sa yo te trè an kolè, sitou swit ak arive Premye Minis Jouthe. E yo te menm trete Jouthe de kidnapè, de volè. Ebyen se evidan pou nou kapab swiv kòman sa te ye pa rapò ak sit-in sa ki te òganize nan dat 19 janvye 2021 an. Aba kidnapin! Manifeste se menm inifòm lapolis la k vin fè enpresyon, vin fè presyon sou nou pou di nou fòk nou gen papye. Pa gen yon kote nan konstitisyon an k di konsa lè Ayisyen ap manifeste fòk nou gen yon otorizasyon pou sa. Poukisa lapolis pa mande kidnapè yo otorizasyon? Poukisa nèg yo pa mande nèg k ap kidnape moun yo kot papye yo genyen pou yo kidnape nou anndan peyi a? Ebyen nou vin la jounen jodi a pou n di jèn nan, si n ap fè yon bagay, an nou fè yon bagay pou sosyete a wè nou. Nou pa vin fè foto la pou met sou Facebook. Nou pa vin fè laprès wè nou devan kamera la. Men nou vin la pou n vin di jan n ap viv la nou pa dakò. Nou pa dakò lè yo kidnape yon malere y ap mande yon milyon dola. Pandansetan yo pa janm kidnape yon ofisyèl. Kidnaping nan, nou wè se yon kidnaping deta, se yon kidnaping ofisyalize ki anndan peyi an. Paske nou pa ka vin la avèk chemiz nou anndan pantalon pou premye minis lan mande pou yo kraze sitting nan. Se yon bagay ki inakseptab e nou konnen ke premye minis lan di l konn pale ak tout bandi yo. N ap pwofite di premye minis lan pou l rele bandi yo, pou l di bandi yo, silvouplè ba nou yon souf, paske nou pa gen yon goud ankò, tout sa nou te genyen yo, nèg yo dechouke nou deja. Paske se yon fòm dechoukaj ke nèg yo ap fè la. E nou konnen 7 fevriye k ap vin la, manda Jovenel Moïse pran fen, m pa menm bezwen pale pou premye minis lan. Sa vle di se yon premye minis ki inegzistan anndan peyi a. E nou vin la klè pou nou di ke kidnaping k ap fèt la, se kidnaping deta l ye, se gouvènman k ap òganize kidnaping ki gen la. Aksyon kontre kidnapin, ou se youn nan inisyatè mouvman sa, a ki santiman w la? Mwen la avèk santiman de ralbòl, santiman de fatig e osi de, m ta di, de fristrasyon pa rapò a endiferans Leta, pa rapò a tout kri ke popilasyon ap fè ke yo pa kapab ankò. Gen de moun ki kidnape ki koni, yo pale de yo, gon bann moun ki enkoni, yo pa pale de yo. Alòske y ap viktim chak jou. Moun y ap prete kòb, fè dèt pou yo ka peye kidnapè. Pandan ke Leta li menm, li gen mwayen pou l vin anpeche moun pwoteste, men li pa gen mwayen pou l atake bandi. Donk nou kwè ke jodi a, se pou n di ke nou pa dakò viv jan n ap viv la, nou bezwen pou n kapab respire nan peyi a, e se sa prezans lan vle di jodi a la nan sitting sa ke n ap fè jodi a. Poukisa se chwa a rezidans prive premye minis la? Paske premye minis lan se prensipal responsab CSPN, ki vle di enstans ki dwa garanti sekirite. Se li k sou tèt minis jistis la, se li k sou tèt direktè lapolis la, donk sa avè l pou n pale. Nou gen yon lèt la ke n pote pou li, talè vè midi nou pral li li epi transmèt li pou ke jisteman l santi presyon sitwayen yo sou li pa rapò a travay li ke l oblije fè, ke l ap touche pou l fè, ke l sipoze fè. Ki atant ou de mouvman sa a? Ekout, nou annafè avèk yon pouvwa ki sinik, ki raman tande lè popilasyon pale avè l, lè yo pa fè vyolans. Sa vle di ke nou pa pral atann mirak demen maten, men n ap kontinye pwoteste toutotan ke n kapab pou ke jiskaske nou rive a la viktwa. Lapolis pa gen inifòm, se kidnapè yo ye. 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 M la antanke fanm, a ki santiman? M pa wè kisa m ta di. Kòmsi m santi m bouke, m santi depi yè m aprann yon nouvèl e ke m pa byen ditou. M fè yè, m fè tout jounen avèk tèt fè mal, m dòmi m pa ka dòmi. Paske bagay la rive nan yon pwen la, li pa bon, li pa bon, li santi di, li santi kri. Kòmsi ou ap viv avèk yon pè. Ou pa alèz, ou pa alèz vrèman. Imajine w, m gen dwa ap mache nan lari a la, jenòm sa rele m la pou l mande m yon enfòmasyon. Lefèke m wè tèt li konsa oubyen nan yon fènwa, m tou prèt pou m kouri paske m pa fè l konfyans. Ò, lontan e pa t konsa bagay la te ye. M di, m santi m santi m endinye, m santi m bouke, m santi m p ap viv. La se siviv n ap siviv, nou p ap viv. Nou p ap viv kounya a. Èske w panse ke yon tèl demach ka pèmèt ke otorite yo, yo aji pa rapò avèk fenomèn nan? A! Otorite yo t ap, si se pou mouvman sa yo, otorite yo t ap aji, yo aji ankò dat n ap fè jan de mouvman sa yo. Nou pa fè yo pou n fè otorite yo. Mwen menm m vin la e pa pou otorite yo aji non mwen menm paske si otorite yo t ap aji nou dayè nou pa t ap menm bezwen pou n di n ap leve kanpe pou otorite yo aji. Otorite yo konn dwa yo, yo konn sa pou yo fè. Donk m pa rete kwè se nou menm ki pou ap mande otorite yo sa pou yo fè. M pa rete kwè nou, m pa rete kwè se nou menm ki la pou n la, pou n la tout tan pou n tounen yon ti bwa n ap tagèt, n ap foure nan mounda otorite yo. Bagay la li raz. Èske w panse se yon dezespwa total, pa gen espwa ditou? Ah! M pa wè anyen mwen menm. Anyen m pa wè. Aye di nou la, ou leve jodi a ou viv mèsi, ou antre lakay ou di met de jenou atè ou priye ou di Bondye mèsi m te soti m antre. Epi ou fini. Kòman w konprann endiferans popilasyon an? Mwen pa gen yon gran mobilizasyon. Ebyen paske moun yo pa santi yo konsène. Ebyen menm jan jodi a m gen dwa santi m konsène m vin la. Epi demen se yon lòt bagay ap fèt m gen dwa pa santi m konsène m pa vin la epi ensi de swit e konsa bagay la fèt wi. Chak moun, chak moun santi yo konsène nan sa ki touche yo, nan sa ki, ki, kòman m ta ka di sa? Bon, jan m di la, yo santi yo touche nan sa kòmsi yo, yo gen dwa se yon pwòch yo. Chak moun leve kanpe lè yo gon pwòch yo, yo manifeste. Paske si popilasyon t ap manifeste, m pa rete kwè se nou menm, ti gwoup sa la ki t ap la, nan lè sa a, ki t ap la sèlman, t ap gen plis moun toujou. Ebyen merci la famille comme toujours un maximum de commentaires un maximum de partage nou konnen ou renmen chanel la anpil men wap fè yon geste de plus pou kapab mande ak fanmi zanmi proch ou pou abone ak chanel sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu a justement pour nous dire que vous appréciez le travail merci beaucoup et on se dit à la prochaine.